maten m chita la menm. Bon, m al gade mwen sa lari a gen ladan l. M pa konnen jan m tou chita la konsa la. Poze, freo. Poze, poze, men. Ah, kòman la? Monchè, ou konnen baz, monchè, pawòl kowona sa papa mete m an karantèn la menn lakay mwen menn. E m gen mennaj mwen, m pa ka wè mennaj mwen menn, m anvi wè mennaj mwen. Mwen m pap ba w manti papa, depi maten m chita la, e kounya m di m ap fè yon ti sòti la menn, pou m al wè sa k gen nan lari a, m wè si m ta wè yon nèg m fè yon deblozay, paske depi maten m chita m nan yon kay menn, m pa santi m alèz menm. Sa w di m la, mwen mennaj, e kay mennaj mwen m prale la papa. Bon, evidaman mwen m pa di w pa al wè mennaj ou, paske l rete mennaj ou, men mwen tou menm m t ap fè w fè pridan, paske si moun nan li menm li ret lakay li, ou menm ou pa ka nèk leve di w ap vin wè l konsa, paske pandan w nan lari a, viris la se yon bagay danlè li ye, ou pa konnen kòman sa ye, ou ka gentan atrape l, paske kote ou fèk atrape l la, e pa menm enstan li fegonde sou ou, ou ka tou gen lè w rive ou kontamine l anndan kay la. M pa di w pa ale non. Tande papa, pawòl kowona sa baz, se fake li ye, manti, e pa pou mennaj mwen non, m anvi wè mennaj mwen, mennen m anvi wè baz. Bon, kòm nou menm e konsa nou ye, lè nou pran desepsyon, l pi nou Non, mennaj mwen pral fè m desepsyon an. Ale toujou, m pa di w pa ale. Monchè, pa gen sa, m ale freo, m pral wè mennaj mwen papa. Cheri kòman w ye la? Anfòm, anfòm, anfòm. Konsa, kòman sa ye? Anbwase l ye cheri. Non, konsa l ye kounya. Ki bò kore? Non, m pa nan sa. Konsa l ye kounya, konsa. E pa konsa w te konn fè l pou mwen cheri. Se anbwase, bizou, bagay sa yo. Non, kounya yon lòt bagay. Kounya viris lan deyò la, kowona. Fòk nou pwoteje tèt nou. Ki bò viris sa? Pa gen bagay anbwase, akolad. Non, ou fou wi. Sa w vin fè la? Cheri m anvi wè w, m anvi wè mennaj mwen, m vin wè mennaj mwen. Paske m pap dòmi, m pa ka dòmi. Mwen tande rete lakay. Rete lakay, wi. Rete lakay ou pou pran prekosyon kont viris la. Ou pa t oblije sòti, gen WhatsApp, ou te ka ban m yon kòl videyo, ou te ka pale. Cheri WhatsApp pa sifi, telefòn pa sifi, se mwen mennaj mwen pou m chita pou n ap dyaloge, se sak, paske m ap dòmi m pa ka dòmi, m anvi wè mennaj mwen. Ok, kote, kote kach nen? Kach nen poukisa, m pa bourik, m pral met babòkèt nan bouch mwen? M pa bourik, m pa pral met, oh, pa fè sa monchè, oh, e bourik ki mete babòkèt nan bouch yo? E vre, w ap moute tren, w ap moute bis, ou pa wè w riske vi w tou? Riske vi m poukisa la? Bon ou vin la, m menm konn si w pa kontamine menm. Twòp pale anpil. E se mennaj mwen ye, m anvi wè mennaj mwen, m vin antre, m vin wè mennaj mwen. Atansyon, atansyon, rete la, rete la, rete la. A e bay tout bon? Non, w ap fè m mete w deyò wi. Ou pa renmen m ankò, shit! Sa pa rele pa renmen. Gade yon travay maladi vin mete, vin met divizyon nan. Kounya ou genlè divize m la? Wi. Ah cheri, pou tanpri. Ban mwen, ban mwen pou m kèlke segonn m ale. Ou pap ka rantre, ou pa menm pale m pa ta sipoze kanpe ap pale ansanm avè w la. Ebyen piske si m pap ka rantre m te anvi wè w, m te pote kèk ti kichòy pou ou, m te pote yon mwayen pou ou, paske m konnen ou ret anndan kay la fè anpil tan. E piske ou ban m desepsyon ou pa vle m antre, ebyen kòb mwen ap ret nan pòch mwen, paske m pap ka vini non. Depi lè w parèt la cheri, ou ta di sa. Non, pa manyen m, pa manyen m pou w pa kontamine m tou mwen menm. Pa manyen m pou pa kontamine m tou. Pa manyen m pou pa kontamine m tou. Kòb mwen ap ret nan pòch mwen. Non, non, kòb, anben, kounye se ke ou pa renmen m, se kòb la ou renmen. Non, enben, ou pa t pote l pou mwen. Ou pa t pote l pou mwen vre. Bon m desepsyon poutèt kowona di m konsa pou m riske vin kounye a w mande m lajan. Se pou sa, wayan, al chita. Ou p ap manyen kòb sa menm. Gade yon fenomèn mesye. Al tcheke kowona pou w wè. Tèt mwen se m fout pèdi lajan. Bon sa k te pran m la m t al pale afè kowona sa la. Menm yon ti tèt gan m te ka met nan men m pou m pran lajan an.